Ouf. Bon mezanmi kisa map fè avèk mesye sa? Kisa map fè avèk mouche sa menm? Jodi an nou 7, fen mwa pase. Dlo poko peye, kouran poko peye, anyen poko peye. Kisa map fè menm? E m konnen talè l pral parèt la, li pral vin pale nan tèt mwen. M konn sa map fè wi. M pral fè, m pral ranmase mèzifye grenn rad li yo ki anndan, m pral mete malèt lan. Nan pwòt lan nap jwenn malèt lan paske m pa kapab ankò mwen menm. Oh oh! Ou avèk on nèg li pa konn si w manje, li pa konn si w bwè, li pa konn anyen de ou. Epi tou l bezwen, m konn sa m pral fè pou li. Oh, bagay sa enposib. Se deyò, antre kay la. Pa kapab ankò. M bouke. M fatige. Oh, cheri, epa w gen malèt la w pral pati? Ey, pa sa w genyen, pa bon. Pa bon. Malèt la e pou w li ye. M pa vle wè w la ankò. Men ey, jodi an konbyen? Jodi a 7 bebe. Jodi an 7, ou poko banm kòb dlo, ou poko peye anyen la non. Men. Gade, tèt mwen byen bèl, ou pa konnen kòman m fè penyen, ou pa konn kòman zong mwen fè fèt. Hein? Cheri, cheri. Ou konn sa k genyen cheri? Sorry. M pa pran w la ankò. M pa pran w la ankò. M pa ka nan bagay sa. Mawon nèg ou pa konn anyen de mwen. Men konprann mwen non cheri, konprann mwen. Konprann mwen, poukisa w mete m deyò la menm? Ou vin la, ou jwenn manje sou tab chita manje. Epi tou, ou pa konn anyen, ou pa konn kòman manje fè fèt. Ou pa santi w wont? An, pandansetan m ap di w sa, ki pri w kilòt vann? Cheri, e gason m ye wi. E kalson m mete, m pa met kilòt non. Kòman m ta fè konn pri kilòt? Si w pa vle. Nan kisa m pran la a? Men kaka.